Walking alone, the streets are empty. Hello guys, hello guys. Salut tout moun, byenvini sou chanèl Haïti Lakay ou. Nan videyo jodi a, mwen vin montre nou kòman nou kapab travay foto w oubyen foto yon atis menm jan ak foto sa n ap gade nan videyo a, ak yon aplikasyon ki rele PicsArt. Si w deja renmen ide a, pa neglije bay videyo a yon like. E si w potko abòne ak chanèl la, mwen envite w fè sa kounye a pou w ka ankouraje nou. Aktive bouton notifikasyon pou w ka resevwa tout videyo ke n ap lage sou chanèl la. E si w gen yon bagay ke ou pa konprann nan videyo a, kite yon kòmantè anba videyo a, nou menm n ap reponn ou alèz alèz. N ap pran yon poz, n ap tounen. Ok guys, nou retounen, nou retounen pou videyo a. Pou nou kòmanse, nou pral sou Google Chrome, kote nou pral sou yon sit ki rele Remove.bg, kote nou pral retire background ki nan imaj ke nou pral travay. Lè nou rive la, l ap ba nou entèfas sa. N ap klike men nou sou telechaje imaj. L ap voye nou sou galri telefòn nou an. W ap chwazi imaj ke ou pral travay la. Chwazi imaj pa m nan. Ok, la li ba nou l konsa, li di nou telechaje. M telechaje l, peze men sou telechaje. Ap pran ti tan pou l telechaje. Ok, la videyo m, foto a fin telechaje, m fin retire background nan. Kounye a m pral nan PicsArt. M ouvè aplikasyon PicsArt mwen. Pa bliye bay videyo a yon like. Si w poko abòne, abòne a chanèl la. Ok. La, PicsArt m ouvè, PicsArt m fin ouvè epi n ap wè anba, n ap wè kote sin plis la, n ap klike men nou sou sin plis la. Klike pre nou. Pa bliye ke ak tout imaj mwen pral sèvi yo, m ap kite lyen imaj yo anba deskripsyon videyo a pou nou ka al telechaje yo. La, m chwazi imaj pa m, chwazi imaj sa. Lè m fini chwazi imaj sa, la m pral yon kote ki make ajoute imaj. Klike men sou li. Kounye a mwen menm m pral chwazi imaj. M pral chwazi yon imaj. Ok, m chwazi imaj sa. Imaj peyi a. M ap ouvri l. M ka pran staz m bezwen an. Ouvri tou piti ankò. Piti a. Ok. M ap toujou klike menm sou telechaje imaj. M pral pran yon lòt imaj ankò. Ok, m pran yon lòt imaj. M ap ouvè imaj mwen an. M ka vini nan staz m bezwen nan. Ok. Ok, m ap desann imaj la la. Ok. M ap pran imaj peyi a, m fè yon ti desann li tou. Desann, m fè yon ti desann li la. Ok. Ok, la, m ap toujou klike menm sou ajoute l'image. M pral pran yon lòt imaj, m ap pran imaj elikoptè sa a. M ajoute yon elikoptè. M ap desann size elikoptè a. La elikoptè m nan syèl la. Ok. Apre sa, m ap toujou klike menm sou ajoute yon imaj. M ap pran YouTube. Ou ka chwazi nenpòt ekriti ou vle mete ou menm. Mwen menm, se ekriti sa m te travay, se li menm m ap mete. Ok, la. mete l la. La konsa m mete l. Ok. Kounya la m ap save tout imaj mwen pran yo, m ap klike menm anlè. Nou wè ti pwen V a. M save imaj sa yo. Ok, lè m fin save li la, m ap toujou al nan ajouter une image. Kounya m ap pran foto ke mwen t al retire background nan. M chwazi foto m nan. Se Gazzman Pierre Couleur. Fè yon ti agrandi l. Ok. M toujou klike menm sou ajouter une image. M pral pran menm foto Gazzman nan ankò. M pral vire foto sa. Ok, m desann li. Desann li la. La m pral desann opasite a. M pral rann li flou. Ok. Ok. La. Ok, opasite a desann la. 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 Vid foto m byen travay la. Si nou bezwen ajoute yon ti tèks, nou ka al la, kote nou wè t make tèks, nou klike men nou. Epi nou ajoute tèks, Espino. Nou ajoute tèks. Nou kite tou piti. Nou pa kite twò gwo. Mete l yon kote. Ok. Ok guys, jan nap gade a, la m fin travay foto a byen travay. Donk se trè trè fasil. Jan m di nou an map kite link imaj yo anba deskripsyon an. Nou ka gen aksè avè yo pou nou ka al telechaje yo. Se fini pou ojodwi. E tanpri bay videyo a yon like. Sa pap koute nou yon goud. Bay videyo a yon like. E si w poko abòne ak chanèl la, m envite w fè sa kounya. Abòne ak chanèl la pou ka ankouraje nou nan sa ke n ap fè a. Apre sa, nou gen pou n al nan ti flèch sa a. N ap klike men nou nan ti flèch la. Jis pou nou ka al anrejistre travay ke nou fè a. La, n ap di anrejistre. La, nou anrejistre travay ke nou fè a sou galri. C'est la fin aujourd'hui. Merci, à bientôt pou yon nouvèl videyo.